Bonjour bonswa entènèt an ou poko abone sou chanèl la toujou kisa wap tann fèl kounya abone sou chanèl la klike sou ti klòch notifikasyon an pou pa janm pèdi youn nan videyo nap lage yo. Se yon bagay ke nou tout konnen sitou moun ki branche rabòday nan etchenmay la ke Vag Lavi avèk Tony Mix nèg sa yo nan bif depi lontan. Enben Vag Lavi lage yon videyo sou paj Instagram li poul fè konnen ke se Tony Mix ki met ansanm avèk yon ekip pwomotè ki fè ke li paka jwenn sponsò avèk gwo pwogram poul jwe. Enben ann al gade ansanm kisa Vag Lavi te di. M ale m fè yon retou la, m tounen men nèg yo jiskaprezan nèg yo pa ka ban m chans men. Gen nèg ki ini yo la k antann yo men. Nèg yo antann yo jis pou yo bloke m. Yo antann yo, m fè tout, tout, tout sa k pa t byen byen jis pou yo pa yon sèl moun. Se sa m fucking fè ankò. Pwomotè ret sou lòd atis. Si atis la pa vle l mete w, l p ap mete w. E lè w jwe yon atè plat, ou jwe yon bèf debach, ou jwe yon bèf pwogram ti zanmi, nèg la dwe nan geto, e andeyò ou konn jwe, e nan lari ou ka jwe. E men, mwen m ka di w m fè eta la, pi fò pwogram m jwe men e pou nèg geto, pou nèg a zam m jwe l. Wi m fout dakò, e yo k prefere m, m al jwe l pou yo wi men, yeah, e yo k rele m. Nou pa vle m kanpe m di yo m renmen, m renmen lelit, m renmen anwo. Epi lè yo rele m yo. E yo k rele m, mwen, pi fò pwogram m jwe nan klorat la la, m fè ING mix n ap frape la. Pi fò e atè plat nou jwe. Wi m kanpe m di l, pou andeyò. Enben jan w sot gade e jan w sot tande a la, Vag Lavi li menm li di ke se Tony Mix avèk on ekip pwomotè ki met tèt ansanm ki fè ke li pa ka jwenn sponsò e ki fè karyè l pa ka rive pi lwen. Enben nou menm, na fè m konnen nan kòmantè yo kisa n panse de deklarasyon Vag Lavi a e èske n panse ke Tony Mix gen pouvwa nan etchenmay la pou l ta fè on gwo bagay konsa. E Vag Lavi menm lage screenshot yon konvèsasyon Tony Mix sou yon gwoup WhatsApp kote l fè konnen ke se sèl sou TikTok ke Vag Lavi fè hit. E gen anpil moun ki t ap mande de ki pwomotè ke Vag Lavi ap pale, enben men sa Carel Pèd li menm te deside deklare. Enben jan Carel Pèd fè pòs li a, li di l te vle ede atis la, men malerezman atis la te fè yon mizik dèyè l pou fè bòz, se sa k fè l te kanpe. Enben nou menm na di m sa n panse de sitiyasyon sa nan kòmantè yo, E pa bliye, si se premye fwa w vin sou chanèl la oubyen si w potko fè sa, abone sou chanèl la, klike sou ti klòch notifikasyon an, epi m ap jwenn nou pita nan lòt videyo.